Sa k ap fèt, sa k ap fèt! Dènye mizik videyo Izolan I'm Better Than You pa sispann fè pale anpil. Nan dènye entèvyou atis la, yo te mande l pou li pale de istwa mizik la. Ann gade kijan l te reponn. Nou nan pye verite a la. Kounye a la, pale m de istwa mizik sa a. Antanke yon Ayisyen, ou fin fè tout sa pou fè nan rap kreyòl, e kounye a ou chanje mache. Ou fè mizik la I'm better than you. Ki vle di, meilleur que toi. Pi bon pase w. I'm better than you, je suis meilleur que toi. Pale m de mizik sa a. Bon, fò m di w byen, men, mizik sa a se yon pwojè mwen te gen avèk MX. E mizik sa a, mwen te fè l, lè m te fè mizik sa a, m kwè mizik sa a gen nenpòt 2 zan depi m fè mizik sa a. 2 zan depi m fè mizik la. Okontrè, m te fè mizik sa a, m te vle bay Barikad mizik la. Ou konprann sa m vle di w la? But se yon pwojè ki te la. Men atis ou wè mwen featuring an, misye rele Moulao, li se yon Ameriken, Ayisyen Ameriken. Ou konprann sa m vle di w? Misye fèt lòt bò a, men paran misye se Ayisyen. Se misye tou, misye se yon underground li ye nan Queens lan. Sa vle di anpil rapè konnen l. Misye kòmanse, gwoup misye te kòmanse avèk Nicki Minaj misye te kòmanse. Misye nan street lan li poko mike, misye ap frape. Ou konprann sa m vle di w la? But, kounye a m vin fè mizik lan, m vin di ok, m vle fè mizik lan, m t ap chache atis entènasyonal pou m fè yon mizik ansanm avè l. Bon, m di kòm men misye ki pi pre m, e misye se sanse fanmi m tou, nan yon sans paske tout ekip misye, frè e tonton misye, kouzen misye, e tankou se moun ki grandi nou, nou menm nan ri Nikola. E mwen menm depi lè m ap pati, m ale New York, Queens, se a misye tou m fonksyone. M di ok, ban m frape a misye. Ou konprann sa m vle di w lan? So, nou fè mizik lan. An te fè hook lan deja, apre sa n fè verse lan epi n di misye men mizik lan, li menm li ka mete 12 ba pa l la. Monchè m pap ba w manti, n te fè mizik lan, se m fikse mache entènasyonal la pou m vin frape ladan l. Paske m gen anpil koneksyon sou mache entènasyonal la. M konn anpil atis, anpil atis konnen. E tou sou Instagram mwen si moun ap gade tout tan m ap fè videyo kot live ansanm avèk atis yo French Montana, OT Genesis m te fè vin Ayiti, ou konprann sa m vle di w lan, yon pakèt lòt atis. E manadjè French Montana se patnè m, ameriken ayisyen tou, ou konprann sa m vle di w lan. So men mwen m pa nèg ki pral mande moun pwojè paske m konnen kijan sa ye sou mache entènasyonal la. Paske nèg la depanse pou l fè tèt li, se ayisyen ki toujou panse moun dwe yo. Sa vle di depi nèg la wè w w ap mennen li just rele w pou fè mizik avè l. Men aletranje l pa konsa. So depi nèg ap mennen, li pa klik ou, li pa patnè w, si l gen alo konsa ansanm avè w pou fè pwojè avè l, se kòb ou pou met deyò. Paske li menm li di w se envesti l te envesti nan tèt li pou l kote l ye a. Ou konprann sa m vle di w? But gen de kòb nou poko prepare pou sa. Paske nou pa pral fè yon envestisman ke nou p ap antre. Mwen menm toujou di yon moun sa, fòk gon envestisman pou m fè, fò m wè sa k ap vini dèyè. So n fè mizik la. Monchè m pa ba w manti, lè n sòti pwojè a, rezo sosyo eklate. Premye moun ki eklate l. Anvan mizik lan te sòti, m te ap anonse mizik lan. Voye ti videyo, foto, postè mizik lan. M pa ba w manti, m pa jwenn yon pyès moun sou rezo sosyo yo, sa k gen chanèl pou pwomosyon yo, oubyen blogè yo, m pa t jwenn youn. Ou konprann? Yo youn pa t janm post anyen de mizik lan. Premye moun ki fè yon trip avèk mizik lan, bon, se patnè m, e se Filemon. Ok, Filemon ki lage blennde, de, de, e, anglè Akayè. Ou konprann? Bon, men menm mwen ri. Mwen ri de jan, de jan, de jan m ri. Ou konn poukisa m ri de jan? Premye bagay mwen ri, Filemon pa pale anglè. Ou konprann sa m di w la, Filemon pa pale anglè. Ou konprann sa m di w? Filemon se patnè m, Filemon nèg ki fè 40 vwayaj anbasad la ba l 40 refi. Podyab, malchans pou li. Ou konprann? Filemon pa pale anglè. Sa se premye bagay. But, dezyèm bagay ki genyen, kounye a se moun ki kòmanse ap lage, wi, anglè pa bon, anglè m pa sound good. Yo di m pa sonnen good, m pa gen bon anglè, anglè m pa sonnen good. Se kounye a m vin konnen Ayisyen ap aprann mwen konprann, si w pa gen aksan ameriken, ou pa pale anglè. Paske m pa t janm konn sa. Si nenpòt lang li a, si w pa gen aksan l, pa vle di li pa bon, pa vle di ou fè fot. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen ka ap di yon bagay, ou pa konn sa m ap di an. Paske nan mizik sa, moun ki pale anglè tout bon vre la di w, misye gen anpil slang li pale nan mizik sa. Paske, kounye a ou pran yon nèg ki leve l fè yon trip, li di mwen di I'm better, kòmsi si yo pa di I'm better. Ou konprann sa m vle di w lan? So, Men paske èske m di I'm better, I'm better. Nèg yo pa konnen, Izo, nan tout peyi nan mond lan, toujou gen sa ki rele slang nan lang yo. Lè w rive Jamayik, Non, men yo pa di w bro. Apre dat sòti mizik kout ba a pa t respekte, Wid ak tout ekip Biggy Records lan anonse mizik lan ak tout videyo pou madi 14 desanm sa a a 8 è PM. Fanatik Wid, fanatik Konpa Dirèk ret veye. Ann gade jan Kolonèl Friz t ap vibe ak piblik la. Kiyès ki chèf? Pral gen voye lajan. Ou pran mari moun non kanpe pou joure l. Ou dwe yo mande w touche w ap bay danti. Ou pa ka okipe fanm w ap fè jalouzi. Aah. Vole, vole, vole. Ok, vole, vole, vole. Pataje videyo sa a, abòne si w potko fè sa, epi klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.